Èske w wè l ap mache? Wi, l ap mache. Ok. Bon. Konsa nou santi nou vle pou nou tout moun sou live sa ki branche tout kote, moun tout kote, kèlkeswa gran nou, nou menm si w ap tande la bèje gason sa, nou pa gen Bondye beni legliz. Nou pa gen jenn gason sa ki gen gwo evanjil, se gwo òm de Dieu ki nan la glwa de Dieu. Ki verite. Kòman ou fè akeyi jèn sa yo jodi a? Ok, sepandan mwen genyen gran papa mwen ki te rele nan simetyè sa a, men mwen menm mwen sou Karis. Alò, mwen soti nan simetyè a, mwen sot onore l antanke granpè mwen. Epi mwen pase bò jèn nan la, mwen tande jan jèn nan ap frape. Epi mwen wè yon sèvant deyò a, mwen mande l èske l ka fè yon ti plas pou mwen pou m kapab retwouve m anndan an, paske mwen santi m vle antre. Kounye a la, li di m konsa, pa gen pwoblèm, mwen kapab antre, men se te yon sandal ki te nan pye mwen avèk yon jeans. Mwen di l èske l ka ret tann mwen, mwen al met rad sou mwen pou m kapab vini. Li di m oke, pa gen pwoblèm. Kounye a la, lè mwen ale lakay mwen, mwen retounen legliz la. Men aktyèlman la, madanm mwen se katolik, li pa konnen kote m vini. Mwen sèlman met rad, mwen vini legliz. Men, lè m rive, m gentan konnen l pral gen pwoblèm avè m paske l pral konnen e nan fon mwen sòti. Paske avrèdi l konnen m se yon flannè. Sa ka rive jounen jodi a mwen gen dwa kite flannè, mwen pa flannè ankò. Men, lè m rive, pakont, li pral gen pwoblèm ansanm avèk mwen paske l pral di, Josias, ou abiye w di ou sòti legliz, mwen pa kwè non. Paske mwen konn fè rit sa deja ke mwen nan fanm sa se pa legliz mwen ale deja. Ou konprann? Men mwen kwè Bondye pa gen anyen l pa fè. E m se yon moun ki kòmanse ap pran fòmasyon pou mason. E mwen te gen nan tèt mwen ke m se dwe yon mèt mason. Ou pran fòmasyon pou mason? Pou konsèy? Non, masonlòj, mistik, masonri, ok? Alò, mwen kwè ke Bondye pa gen anyen l pa fè. Sof mwen te gen nan tèt mwen, mwen dwe yon mèt masonlòj. Sa vle di mwen pa t la pou m te elèv. Men se te rèv pa m pou m te yon mèt masonlòj. Yes. Sa vle di finalman mwen menm pou m fè elèv pa m tou. Alò, mwen kwè ke Bondye li menm nan lanmou li, li kapab fè mwen evanjelis menm jan frè a sot di a, paske se sa mwen vle pou la glwa de Dye. Amen! Aplodi Bondye. Amen. Bon, mwen jèn nan, chak mèkredi pran la pou m wè mèvèy Bondye ap fè avèk sèvitè l. Jodi a se legliz la wi. Wi jodi. Èske ou pa panse al mande w kont nan lòj kote w te ye a? Bien sûr, paske mwen kwè sa, mwen kwè mèt lan ka mande m kont kanmenm, donk se retounen m ap retounen. Yon bagay ki di, kèlkeswa kesyon l pral poze w, di al poze Jezi kesyon an. Ann ale nan frè detay la. Nou retire mak ban nou, nou di sa ki, lè w fin priye, Paske mwen jis dòmi, m fè yon travo. Men gen bagay k ap pouse m anndan di m al kote jèn gason, al jwenn jèn gason. Yo pa janm mande w sa w te gen sou ou. Kenbe mikwo. Yo pa janm mande w sa w gen sou ou, kisa w ap. Paske mwen menm m parèt m yon bag ki pa nòmal. M parèt, lè m mande w sa w gen sou ou a, ou di m gon bagay ki anndan pòch ou, kisa l ye, eksplike. Moun entènot yo, Facebook, YouTube e tout moun ki la sak te nan pòch ou a sal ye. Ok, finalman se yon bagay ke mwen jwenn enfòmasyon de li menm men kijan li aji, men kijan li fonksyone. Epi tou mwen te vin fè foli pou li paske mwen menm se yon k ap etidye mistik e nan mond sa vrèman m vin wè m pa ka mache nenpòt kijan. Mwen te jis fè demand a li menm. Kounye a m ale kote mèt mason an. Li fè l pou mwen pou 12 mil dola, est égal à 60 mil goud ayisyen. Alò, mwen toujou gen, sa vle di si m ap soti, mwen toujou met nan tèt mwen fòk mwen gen, si m pa genyen l, mwen gen yon bagay ki ka rive m kanmenm. Sof, ou pral wè m ap rantre nan simetyè la, paske m konnen lye a se yon lye ki sanble egzajere. Mwen rive sou plas la, mwen retounen pran l, paske m p ap antre san li menm. Alò, egzakteman paske mwen te toujou kwè ke se yon pwoteksyon pou mwen. Men finalman, lè m vin rive, mwen mande pas, èske se ou menm ki pastè legliz la? Li di m, wi, se li menm ki pastè legliz la. Epi mwen rantre men nan pòch mwen. Mwen di, mwen gen yon pyès sou mwen, wi, èske ou ka kenbe sa? Paske m kwè l pa ka kenbe l. ke a kondisyon mwen gen madanm lakay mwen, paske mwen gen moun mwen fè yon timoun avè l, malgre mwen viv nan peche. Men sa, non, sa pa anpeche m pran Jezi, paske Bondye pa gen anyen l pa fè. Kounye a la, depi mwen te soti ansanm avèk yon pantalon, Se mwen menm ki pou ba li pou ti cheri, men sa wi lavel pou mwen paske m pap manyenl, li konnen bagay la ladann paske mwen toujou di ke mwen gen pèl sou mwen ki vrèman egzajere. Mwen dil si manyenl men kisa k ka rivel, men kisa k ka rivel e si w wè mwen etirel mete sou liy lan, li pap pran yon rad sou liy lan san ke se pa mwen k ba li. Egzakteman. Kounye a la mwen di pas, èske w kwè w ka kenbel? Pastè a di m wi l ka kenbel. Mwen menm oswa ki pami plizyè moun ki temwen ke li di l ka kenbe l, mwen li fè l a li menm. Paske ou se yon pastè. Si ou di mwen se yon pastè, pa kont mwen pa ka gen yon pyès, yon mansonj ban mwen pou di mwen pa ka kenbe l. Jezi Pyè! Yes! Alò, mwen rantre men nan pòch mwen, mwen bay pastè an pyès lan. Mwen wè li kenbe l, mwen menm, li kenbe pyès lan, mwen menm, mwen sèlman ap gade pou mwen ki efè pyès la fè sou mwen. Paske mwen genyen kèlke zan gason ke m alèz ansanm avè yo, mwen gen yon moun ke pyès sa a. Sorry, mwen gen yon moun ke pyès sa te fè efè sou li. So, sa fè map di sa se paske mwen pa lakay mwen, donk mwen se yon karis. Egzakteman. Kounye a map mache ansanm avè li, epi mwen te, mwen konn bwè kleren, mwen bwè sa vle di tèt mwen vire. Epi li rantre men nan pòch mwen, li arive sou pyès sa, li mande, Josias kisa sa ye? Mwen sezi malgre m nan kleren. Mwen pran mwen mete nan pòch mwen. A vrè di, misye fè yon kantite tan kouche e se kote mèt machann mwen te mennen l ki pèmèt li arive gen lavi pou yon kantite lajan. Sa vle di sa se pa yon pyès ke nenpòt moun. Alò, lè mwen vin poze pastè kesyon an, li di m wi, li ka manyen l, mwen louvri l a li menm antanke yon pastè. Sof ke se yon pastè tou, mwen toujou tande pale de li, malgre ou pa rekonèt mwen, e malgre mwen pa t rekonèt ou, mwen konnen non w, ki se pastè Collège Pasteur. Alò, finalman, mwen di ok, banm eseye ba ou. Le fè ke mwen wè ou pran l, li pa gen efè li fè sou ou, li gen yon Li manyen l, li pa gen efè ke li fè sou li. Alò, mwen kwè a Letènèl lapè se kwè. Mwen di pas, èske ou ka pran pyès la nan men m? Mwen di pas, èske ou ka pran pyès la nan men m? Li di non. Avan l soti la, Mwen pa pou li fè pas avèl. Pa pou fè pas avèl. Nou chak nou prè. Nou chak pou Jezi. Nou chak pou Jezi. Nou la pou Jezi. Oh Jezi. Jezi an pozisyon. Jezi an pozisyon. Ti ti aplodi bèl fanm gason. Aplodi bèl fanm gason Jezi pou nou. Aplodi Jezi. Aplodi Jezi. Bravo, bravo. Liye, liye, liye. Mwen vle di w sa. Ou pa gen pou vini pyès pou 12 000 dola. Yon jèn gason gen yon se mèt machann machin nan li voye al fè gwo sèvis sa pou ba li gaz. Ou konn sa m renmen nan Jezi a? Avan w touche bagay Jezi touche l pou ou. Avan w priye bagay Jezi priye pou ou. Avan w pran lanmen li pran Jezi pran l pou ou. Jèn gason bèl bagay. Ou di madanm ou se katolik. Paske nou pa pale de katolik de wi. Men nou konnen pa gen ti pwoblèm. Anpil pwoblèm. Men si w pa pasyan, ou dwe kenbe pye Jezi jiska lafen. Se sa mwen t ap mande. Paske sa ki kache mete lwil onksyon sou ou, sa vle di gen yon sèman pou laglwa, pou se moun k ap mache Ozetazini, an Chili, Brezil. mansonj. Paske di nan li de okou a Wanament, se sa jenn gason fè sèlman. Ki konsèy ou kapab bay jenn gason pou jodi a, pou wè de misyon sa yo Bondye mete chak mèkredi lè nou jwenn sa, pou yo pran sa ki 12 000 dola? Mesye, gade pwoblèm legliz gen, si nou te jwenn 12 000 dola, Sa te koute lajan wi. Wi, sa te koute lajan, se lajan sa te rive wi. Konbyen kòb Jezi te ou? Zewo kòb. Bon, pou nou rankontre la, 200 moun bezwen, pou nou menm, pou nou nenpòt kèl atis, se pa ti pastè. M pa konn si se jou yo te joure. Li di pastè di mwen pa vre, li pito, li pa konn ba moun yon pen yon pen ti bò la wi. Li di piti, li piti li ta priye a minui yo boule, m pa konn moun dam nan. Epi ke lè m ap fè priyè a, m di kèlkeswa moun yo mare, yo pran kont ou, ou pa fè pitit se pou Kris fè pitit sa. Dans le nom de Jésus, yo pouse. Yo pa renmen moun nan yo priye, yo pa renmen se moun nan priye mama. Yo pa gade. Pa gou, kote yo va ye la, lè ti sakrifay pou nou pa pran motivasyon. Nou pran ti sakit la tankou ti gwo fil n ap pale ak ti sakit la di a nou sòti bèt nou nou ti sakit la fè a nou pase nan ti sakit la. Alò kesyon ke m ta renmen poze a se kòm nou nan lè e lè w kite pran nan mòso lonj la yo di fò gen marenn, fò gen parenn e fò gen enstwi pou yo enstwi kòman sa te fèt? Alò, mwen genyen, mwen te fè demann a tout bagay sa yo, men ou konnen, lè ou gen yon zanmi, mwen gen yon zanmi m, misye te tèmine ladan l, kounye a, se daprè jan li wè l ap fonksyone, se daprè efè li wè li ka fè ladan l. Epi lè li di, Josias, mwen fè yon chwa pou ou wi. Mwen di, ki chwa li ye? Li di m konsa, mwen pral ede w jwenn yon etid. Si w bouke, m ap ede w. Wi, etid. Se nou li ye? Egzakteman, wi, se konsa. Kounye a, mwen di zanmi an, Yo, mwen pa gen kòb pou moman an la non, men donk mwen ta renmen konnen ki etid ke l ye. Li di se menm etid ke l fè paske mwen te konnen l se te gason. Alò, li di konsa pa gen pwoblèm, l ap fè tout swivi an pou mwen paske se la li fè tout klas li yo. L ap fè tout swivi an pou mwen, sof pi devan si m arive mwen vin bouke. Mwen va ede li, men li pa gen pwoblèm, finalman li rejwenn mwen gen sa nan tèt mwen. Mwen di ebyen oke pa gen pwoblèm, men mwen nan mwa, mwen pa gen pou tan, mwen di sa, mwen nan mwa depi. Ou fè novis ladan l. Egzakteman. Ok, m gen yon kesyon m ap poze w, èske ti sakit sa nou te wè la, ou te gen dout men pap mwen m pa ka manyen l, e manman pastè a, Nou manyen l, nou tande l. Èske se pou pou disparèt? Ki sa ki pwoteksyon w ba ou? Finalman, sa li menm li la. Sof ke, si tout fwa, mezanmi, sorry. Bondye beni. Ok. Mwen kwè ke gen majorite moun la ki rekonèt mwen, ki pa konnen si m te nan jan de bagay sa yo. Men, mwen kwè Bondye li menm li pa gen anyen l pa fè. Moun ki soti menm kote ansanm avèk mwen yo, ki pa t konnen ke m te nan sa, ki tande m nan sa, si ou nan prale di papa m ke w nan konvèti. Yes. Wi. Mwen pa bliye kesyon an, ki pwoteksyon ti sakit la ba ou? Èske se pou disparèt oubyen pou pa pran nan bal kèlkonk, swa pou disparèt, paske m konnen l konn gen pou disparèt, nenpòt sa k ba ou al kouche lakay ou. Ok. Se pou kisa ou te ba li, kòm kote ou bezwen l la? Non. E sa ke yo fè pou mwen an, se ok. Se yon bagay ke yo fè devan m. Yo fè l devan m, yo fè l ansanm avèk 3 pati nan kò imen. Sa vle di zo. Egzakteman, ki se zonbi. Ok, yo ba w sa. Yo fè l avèk 3 pati nan kò bèt ki rele cheval. Yo fè l avèk 3 pati nan bèt ki rele milèt la. Sa vle di yo chèche 7 bèt. Yo fè l ansanm avèk zo 7 bèt sa yo, epi yo te ale ansanm avèk mwen nan bawa lakay mwen Karis, jisteman pou yo te monte l pou mwen. Kounye a yo fin monte l kòm yon pwoteksyon, yo ban mwen l. Yo di m yo te ban mwen twa pawòl. Yo te ban mwen twa pawòl, men, Kite pawòl sa yo, kite pawòl sa yo, nou te vle pale ansanm avèk Satan. Lapè Bondye avè w. Yo te ban mwen twa pawòl, twa pawòl sa yo. Se si ke mwen rive yon kote, egzanp, paske mwen toujou gen brèf bagay sa yo, mwen renmen lan pou mwen, wi. resevwa twa pawòl sa yo, epi frape l. Yo di w yo pran efè pwofèt la. Men, a vrè di, yo poko janm peze nan jan yo peze. Yo di Jodis, ou konnen si pyès la bon, eseye goumen, lè yo an danje, frape l, Dye pran pawòl yo, jisteman pou vin ban nou yon byen. Sof ke nou pote pyès la bon, mwen poko konn poukisa l bon, paske l poko fè anyen pou mwen. Alò, lè mwen soti nan simetyè a, mwen vini, mwen pase nan katedral legliz lan, mwen wè jèn nan frape. Bon, gen kèk moun ki leve ki di, Joseph, mwen di, mwen kanpe, mwen pa t leve. Li di m antre, epi mwen pwoche bò kote sèvant lan. Mwen di sèvant lan, èske m ka jwenn yon ti plas anba? Men m vin chita, mwen t ap vin chita jis dèyè, paske mwen renmen tande kote yon bagay legliz ap frape. Paske mwen konn al legliz tou. Mwen konn al legliz tou. Mwen toujou renmen tande sa. Mwen vini, epi pandan mwen pale avèk sèvant lan, sèvant lan di m ke mwen pa gen yon pwoblèm, gen plas pou mwen, l ap mennen m anndan. Kounye a la, lè m fè tout sa, mwen retounen, mwen jwenn yon moun, li mennen m vini, mwen vin aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt mwen. Men, m ap pote yon konsèy a jèn gason parèy mwen. Alò mwen pa bezwen di nou pou n koute, paske nou tout konnen se jèn gason nou ye. Men nou pa konnen kijan deyò a ye ak kòman l prale. Deyò a pyeje vre. Deyò a mande pou pa gen jan de bagay sa yo nan pòch ou vre, paske deyò a gen anpil bagay ki mal. Men, mwen pote yon sèl konsèy pou nou. Li gen yon sèl non. Se sèl non Bondye konnen sa. Paske moun pa t panse l te ka di l. Paske se pa t rèv mwen. Amèn wi. Se pa t rèv mwen. Amèn. Men, e mwen vle di w, ou menm jèn gason ki soti patou dayè, ou gen yon sèl chwa. Se Letènèl bay zanmi, se sèl li menm ki ka ede w rive, paske mwen menm oswa aktyèlman la mwen kanpe la, madanm mwen pa konnen kote m ye, papa m pa konnen kote m ye, manman m pa konnen m ye, men sèlman yo kapab konnen kiyès ki Joseph Dejean. Bezwen konnen deja. Mwen di w byen, Papa m se yon legliz, e mwen se yon legliz, m se yon anfan legliz. Papa m toujou ap pale ansanm avèk mwen, dèfwa y ap kriye, mwen konn al jwenn yo andeyò, y ap kriye, y ap mande kòman fè se yon pitit gason Bondye ba yo. Sa vle di yon seri de vi ke m pa nan, yon vi gang m pa ladan l, men premyèman, yo vakabon anpil. Yo vakabon anpil. Jezi pa fè w kite vakabon. Amen. Yon ti kesyon m ta renmen poze w, si rive w di madanm ou konvèti, fòk li ta vini tou pou nou marye w. Di madanm ou, si w pa vle marye, nan Trinite nou gon pakèt bèl jèn fanm n ap lage w nan men yo. Mezanmi, kontinye gade, kontinye gade. Nou wè wi. Moun nan se sou nou pa konn ki moun li ye. Sa vle di soti nan simityè a, li te nan fèt Bèbè, li te nan tout okazyon, gade, gade moun yo, paske talè a moun sou entènèt yo di pa wè jèn pa vle pou bay kò, ebyen men jèn gason sa, Joseph, ebyen Bondye gentan pran l, paske se nan simityè, se nan Gede li ye. Men Bondye fout pi ki bon. Bondye pran moun jan l vle, kote l vle, lè l vle. Ebyen jèn gason sa, nou pa nan rèv nou pran madanm nou, nou pa fòse l marye, nou pa fòse l fè sa, e nou pa menm fòse w batize, se ou ki pou mande batèm ou, paske depi w kwè fòk ou batize. E lè w fin batize, lemonn antye ouvè pou ou, pou al di jèn gason vin resevwa Kris, e pou yon moun ki selèb dans la gloire de Dieu. Aplodi jèn gason sa. Amen. Ou pa bezwen pè, ou ka adrese l. Bon, m pa konnen si w vle kite nimewo telefòn ou, si nenpòt pèsonaj nan mond evanjelik la ta vle rele w, ta vle ede w pou temwanyaj ou a, enben w kapab bay. Wi, m te poze kesyon sa. Wi, e sèvitè a poze kesyon paske li responsab jèn nan. Èske ou pa, m te poze kesyon sa, èske ou pa gen anyen lakay, èske ou pa gen kèk liv ou te gentan achte men tan kote? Reflechi bro. Wi, san pwoblèm. Wi. Legliz Bondye beni w. Amèn. Gen yon jèn anndan mwen. Non, pa gen jèn non. Men bon, men apremidi, nou gen 2 jou de konfesyon. Ou ka vin jwenn nou. Konsekrasyon, konsekrasyon l ap bon pou ou mèt vini. E depi. fè 6 an nou nan konsekrasyon m ap tann. Ok, le fè ke mwen konnen ki jan de moun mwen ansanm avè l la, mwen pa bezwen di non, w ap konprann mwen. Non, w ap pale avè m, w ap pale avè m. Paske gen ti zòrèy k ap bat pou yo tande, pou y al dèyè li. Aplodi jenn gason sa kounye a, e nou chita chita, n ap pale, fòse nou pran. Wi, sa vle di, se devan sa, nou pral, kou yo pa pran fòmasyon nan nasyon an, ou pral pran fòmasyon anndan legliz la Trinite, pou yon gran pwofèt, yon gran òm de Dye, yon gran adoratè pou laglwa de Èske nou dakò? Mwen wi, epi di madanm nan vin jwenn mwen. Di l pou mwen, e pa mare non pou nou mare l. Si w pa dakò, gade w, gade w, gade w, gade w, m ap fè w gade yon bèl ti gason. Mèsi chita chita. Wi, ou mèt chita, demen si Dye vle, n ap ba w pale. Frè, leve la. Pas! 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 Pastè! Pas! Pas! Pale mizik pou ti sa ki te vin mete koze sou mwen. Pastè! Misye te di pou ta akonpanye l wi. Ok. Nou pral akonpanye l, nou se kèlkeswa sa l akonpanye l. Tande! Se sa ki fè, lè m pale avèk de twa ti bwase bay foute si ti jèn jan gason. Ou konn kote nou di, nou ta pral lage l nan bay, kòman, machin lameri yo. Men lè n gade, nou wè gen de twa je k ap ban nou kontwòl, nou wè si n lage yo pral pran n. Pral fè dega. Nou pa menm pral jije. Nou antre nan tribinal la. Nou yon ti pèp ki gon ti bagay ki tèlman Lèd. Pa agreyab, nou di djab men kote plas nou ye. Djab nou ye pou Jezi. Men sa yo pa di pa ka manyen an, men pou Jezi, men pou Jezi, pa gen anyen pou pran. Bon, mezanmi, rapid. Frè James, nou dekole. Mizisyen, pa gen anpil bagay. Men la tout vitès. Mezanmi, nou va temwanye yo mèkredi. Si pa bliye, nou envite w. Wi, èske pa gen moun ki te vini pou ta resevwa Kris menm jan bèl jenn gason sa? Èske pa gen moun? Vini, yon moun deyò a. Paske deyò a te foul moun, ti lapli a gentan fè yon li kouri. Èske pa gen moun ki pou resevwa Kris? Vin jwenn nou, vini, vini. Yon moun k ap resevwa Kris, si w pa vini yon moun, fè l.